Byenvini sou chanèl pa w la ki se All Body Night. Nan videyo nou pote pou ou jodi an, nou vin moutre w kòman ke ou ka pirate WhatsApp yon menaj, yon ti boubout. De menm pou nenpòt moun li te ye an, kit yon paran ou gen dwa fè l pou pitit ou. Yon fanatik te mande m videyo an, ebyen mwen pote l pou li. Nòmalman pou n kòmanse, brèf, w ap jis bezwen sim telefòn moun nan avèk telefòn moun nan, ok. Telefòn moun ou pral pirate an, ou jis bezwen telefòn nan avèk sim li fè WhatsApp lan. Jis paske gen de mesaj yo pral voye ba ou, se avèk atravè de mesaj yo pral voye sou lòt sim nan ki pral fè ke ou pral pirate WhatsApp la nòmalman. Ann pati! Ok, c'est parti. Pou w pirate kont WhatsApp yon moun, w ap jis annik ale, w ap moute sou Play Store. Ou moute sou Play Store, w ap chache yon aplikasyon ki rele. W al nan ba de rechèch lan. W ale nan ba de rechèch lan, ou tape pa ra lèl space. W ap ekri parallel space. Parallel space. Nou wè yo bay li anba, men nou ekri l. Ok. Apre sa, ou voye l ale. Ok. Se trè fasil, jis pasyante. Ok, kòm mwen menm mwen te gen l deja, m ap jis klike sou ouvri an. Ou menm si w pa gen l, w ap download li. Lè w fin telechaje l, li fin download, apre sa, w ap jis, lè w fin enstale l, w ap enstale l, apre sa, w ap moute sou li, w ap jis aktive nòmalman, w ap wè kòmsi w al moute w otorize, w ap otorize chak sa yo ba ou yo, epi jis pou rive nan sa ou vle ale an. Ok, mwen menm kòm m te gen l deja, li ouvri ban mwen konsa. M peze ouvri, li ouvri ban mwen konsa. Ok. Kite l mache, ok. Ok, nou wè la se 2 aplikasyon yo ban nou. Ok, lan kote nou wè sin plis lan nou teke l. Men nòmalman fò gen yon kont WhatsApp sou telefòn ou, fò gen yon WhatsApp. Ok, nou wè WhatsApp pa m nan moute. Kote nou wè ti ve a make anlè an. Ti ve ki an ble an, ok. Ok, nou wè yon aplikasyon, ok, ou klike sou kote ou wè e klone an. Ok, anba. L ap mache. Asepte e kontinye. Nou klike sou asepte e kontinye an. Ok. Nou konn kijan yo ba yo deja, n ap mete 509 la, plis 509, ok. W ap mete nimewo telefòn ou ta renmen fè sa w ap fè an. Kòm mwen menm, pa m nan, mwen jis mete l konsa. Men m pa oblije kite nou wè nimewo an, ok. Jis ou mete nimewo pa w lan. Koneksyon, ou wè l ap mache. W ap bezwen telefòn pa moun nan, sim ke w ap pirate pou moun nan, fò sim sa lan men w. Se yon bagay trè fasil ye, fò sim moun nan lan men w paske yo pral voye yon mesaj, a lèd de mesaj lan ke ou pral ka pirate WhatsApp moun nan, ou pral fè sa w vle sou li. Ok. L ap mache, kite li mache, w ap wè koneksyon. Ok, peze ok. Ok, lan ti bar sa ou wè la, se la ke ou pral mete kòd lan. Kòd ou yo pral voye sou sim pa moun nan. Sou telefòn pa moun nan w ap mete l. W ap wè kòd lan parèt sou li. Epi depi kòd lan parèt, w ap annik tape kòd lan la, epi y ap moutre w nòmalman. M pral moutre w menm jan ke m fè l, m fè l lan tou, ok. M al sou lòt telefòn nan, ok, men kòd lan. Sa e kòd yo ban mwen an. Ok, m mete l. Yon kòd de 6 chif. Y ap parèt sou lòt telefòn nan. Se pa sou pa w la non. Lòt telefòn nan. Lòt telefòn w ap pirate an. Ok, nòmalman, m fin met kòd lan la, nou wè l parèt la nòmalman. Ok, yo di tape votre nom ici. Ou ka mete non moun nan toujou, oubyen si ou ka mete nenpòt non ou vle. M prefere ke ou mete non pa moun nan. Ok. Installation, veuillez patienter. Ok. Kite l mache. L ap pran ti tan. Ok, nòmalman nou wè WhatsApp moun nan parèt la byen fasil. Baw! Sa nou te bezwen, nou jwenn li kounya. Ok, m panse ke se te yon trè bèl videyo kote m moutre ke ou ka pirate WhatsApp lan nòmalman. Ok, men nou wè se WhatsApp pa moun nan ki parèt la nòmalman. Ok. Nou wè l, sa se tout kontak moun nan genyen. A tout moun l ap ekri, w ap jwenn tout mesaj moun nan nòmalman. Men sèlman pa fè mal avè l, pa fè nenpòt moun sa. Ok? Se jis yon konesans, men byen ke nou konnen pou n pa fè nenpòt moun mal avè l. Ok, nou wè lòt bò la se WhatsApp lan. Depi w klike sou li, w ap wè y ap rantre nan WhatsApp ou nan nòmalman. Ok, ok, m klike sou li, wè li retounen nòmalman. Chak fwa ke ou ta bezwen, ou moute sou WhatsApp pa moun nan, w ap annik rive sou aplikasyon Parallel Space lan nòmalman. Si w ta bezwen. Mwen ta renmen zanmi ki te di pou nou te fè videyo an pou l ta ekri nou nan kòmantè ankò pou l ta di nou si li satisfè nòmalman e kijan sa te pase, èske li te satisfè nòmalman. Babay a la pwochèn pou yon lòt videyo. Chanèl lan se All Body Nine, nou la pou nou ede w. N'hésitez pas à abonner à ma chaîne et laissez un like.